Bondye beni nou. Leson dimanch 16 me 2021 an. Tit leson an, Asosyasyon nan travay. Lekti a se Travay 18 vèsè 2 a 3. Epi nou jwenn tèks dò nou se Travay 12 vèsè 27 ki di, Parese ap toujou rete grangou, tout richès yon moun se travay li. Leson an gen de pwen. Premye pwen leson an, prensip biblik asosyasyon nan travay. Dezyèm pwen leson an, yon jwisans fwi travay nan yon fason ki beni. Dezyèm pwen leson an, yon jwisans fwi travay nan yon fason ki beni. Pataje l epi aprann vèsè a pou Dimanch si Dye vle. Epi moun tou ki pa konn vèsè va aprann ansanm avèk mwen pandan ke n ap pataje vèsè yo, nou kapab etwale vè.